de près sa a. Se yon ansanm de medya ki releye RTNH. Mèsi paske yo sou Radyo Televizyon Nasyonal Dayiti. Et là, maître de cérémonie, Daniel Joseph, ki ap entwodui prezidan Jovenel Moïse. M pwofite prezante senpati mwen bay tout moun ki viktim, moun ki pèdi biznis yo pandan peryòd twoub sa a ke peyi a ap konnen depi, je dirais, tantôt 15 mwa, pou m pa di depi le 12 septanm 2017, paske premyè manifestasyon ke peyi a konnen, pou n sonje, se te manifestasyon sou zafè bidjè kriminèl la. E depi lò, peyi an, li ap konnen de moman ki difisil. E se pou sa ke m prezante senpati m bay tout moun alawonnbadè. Moun ki gen moun ki lopital. M prezante senpati m bay moun ki mouri nan evenman yo. M prezante senpati m bay moun ki pèdi biznis yo. Paske peyi a, li pa ta dwe konsa. Li pa ta fèt se konsa pou l ye. Men, kòm se li ke n ap viv, m pwofite moman sa a pou m di tout Ayisyen, tout Ayisyèn k ap tande m, k ap gade m la a, ke Ayiti pa merite sa. M pwofite okazyon sa maten an pou m di pèp la ki nan lari, ki sou wout, tout kote ke yo ye nan manifestasyon ke mwen tande yo. M tande vwa yo paske pou yo pa bliye lè yo te pran gwo desizyon sa pou te vote m, pou te mete m prezidan. Se te yon desizyon ke yo te pran paske yo t ap tann chanjman nan lavi yo. Mwen konprann ke jodi a, bagay yo pa fasil. Pou m pa di bagay yo vin pi di. Men m ap di nou, nou te vote m jan mwen te di nou depi kanpay elektoral la, nou pa t vote m pou m vin goumen ak pèsonn. Nou te vote m pou m vin goumen kont yon sistèm, paske nou te pale l. Lè n te pale de soudevlopman, de mizè, se sa l te ye. E gen de desizyon ki pran ke nou pa t konnen si yo te pran. Pa egzanp, desizyon ki pran pou koupe sèten kontra nan peyi a. Kontra, tankou kontra ki te konn fè zafè antretyen nan santral elektrik Leta yo. Se yon kontra ki siyen kote Leta ayisyen te rive peye prè de 107 milyon dola de 2008 jiska moman ke m te koupe l la. Men lè nou te pran desizyon sa a, gen anpil moun ki pa t kontan. Men nou te oblije pran l. Nou pran desizyon pou ke lè nou rive prezidan, nou jwenn de kontra ki te siyen sou tranzisyon ki pou te pèmèt ke fwontyè terès yo, yo te siveye, ki te monte o total 220 milyon dola pou 10 an, a rezon de 220 mil dola pa ane, a rezon de 22 mil dola, 22 milyon de dola, je m'excuse, pa ane, ki te fè 220 milyon de dola pou 10 an, e pou Leta te kapab bay 0.07 santim sou chak ane resèt dwanyè peyi a. Lè mwen te fè gwo ekspè yo fè kalkil, yo te jwenn ke kontra sa pandan 10 an, li t ap pèmèt moun sa yo fè 1 milya de dola. Mwen koupe l. Mwen konnen ke sa a, li pa fè byen. Mwen te rive jwenn kontra pou konstwi ayewopò Pòtoprens, kote Leta ayisyen, sou tranzisyon ankò, te gentan transfere 43 milyon de dola kòm avans sou konstriksyon ayewopò la. Lè nou mande dosye, nou wè ke Fon Monetè Entènasyonal te gentan di ke Ayiti pa ka prete avèk to denterè ki plis pase 2 pousan. Sela sa vle di ke lajan sa a, se te yon lajan jete. Lè nou mande pou remèt kòb la, nou pa ka jwenn sous konpayi an. Nou te oblije pran yon fim avoka entènasyonal, nou entante yon pwosè, e konpayi an aksepte remèt lajan an. Jodi a, se nan faz sa nou ye, lajan an, nou poko resevwa l, men nou nan faz kote konpayi an dakò pou l remèt Leta ayisyen kòb la. Mwen konnen gen anpil moun sa deranje yo. Kontra ki te genyen nan zafè netwayaj kanal nan Latibonit, pa egzanp kanal Sali Flodwe ki nan zòn Pon Sonde, moun Lagranj nan senkyèm seksyon kominal Senmak k ap gade m, k ap tande m la a, yo konnen sa. Lè nou nan epòk gwo lapli, kanal Sali Flodwe, se li menm ki inonde anba a. Kontra sa a, lè n tande, paske m pa t verifye l, mwen pa t gentan wè papye sa a li menm, se 10 milyon de dola pou kire kanal sa a chak ane. Lè nou fè ekspè Leta gade ansanm dè enjenyè agwonòm ki nan ministè de lagrikilti, yo te fè dè pwopozisyon e nou achte ekipman pou 2 milyon 100 mil dola. 3 ekipman ki pèmèt ke travay sa yo ka fèt toutan pou n pa peye 10 milyon dola chak ane ankò. Depi 6 mwa ekipman sa yo la, tibilans politik yo fè ke yo poko ka transpòte pou ale vè Latibonit. Kontra ki te genyen pou kire 208 kilomèt kanal nan vale Latibonit, ke nou te fè kiraj la pandan on ane, men answit fò n te peye chak ane anpil kòb pou yo te kire. Nou pran desizyon pou n di nou ap antre nan zafè betone yo kounye a. Nan lokalite Dezo, nou pran desizyon, gon izin, dayè izin nan li la, li ladwàn nan, li nan APN, ke nou kòmande ki koute anviwon 5 milyon dola. Men izin sa a, Leta pa peye l, se yon don ke l ye. Ki kab pèmèt ke menm lè nou menm, nou p ap gentan fini konstwi tout kanal yo, men nou ka inisye travay yo, Prezidan k ap vin apre a, li menm la ka kontinye. Kontra sa yo ke moun te konn jwenn pou kire kanal chak ane yo, nou koupe l. Si m ta pran pou m di kantite kontra, kantite avantaj ke sistèm li te konn bay, ke jodi a nou pran desizyon pou gen de moun pa jwenn yo ankò, li te ka pran nou jounen. Men kòm se pa nan yon diskou ke nou ye, se nan konferans de près, mwen p ap ka rete pou m ta di tout, men m pral pare pou m pran kesyon jounalis yo. Kesyon ki enterese nou. Kesyon ki enterese pèp la. Paske jodi a, m pwofite okazyon an pou m di l, sistèm sa a ke mwen menm, depi nan kanpay elektoral nou te chwazi di ke nou pral goumen anfas li a, mwen vle pèp ayisyen an konn jodi a, se yon sistèm ki kòse anpil. E mwen vle l konprann san sipò pa li. Li ap difisil nenpòt ki moun ki monte prezidan jodi a, li ka fè fas a sistèm sa a. Paske li gen yon kapasite pou rejenere tèt li. A chak moman ki rive nan istwa peyi a, pou sistèm nan, pou n ka chanje l, li rejenere tèt li. Paske sistèm nan gen gadyen, sistèm nan gen eritye. Men sistèm nan gen viktim tou. Pèp la k ap gade m lan, k ap tande m nan, nou se viktim sistèm nan, m konn sa. E jodi a, pa bliye, nou te vote m, mwen te vin la a, pou sistèm sa pou n te manyen l. Men jodi a, gon sèl jan ke nou ka manyen l. Se jan nou di nan chita tande, chita pale a. Pou sistèm politik la vin sou tab la, Sa vle di, m vle di sektè politik, sektè ekonomik, fòs sa yo, yo vin sou tab la. Fòs ekonomik lan vin sou tab la. Fòs sosyal yo vin sou tab la. Epi lè sa a pou n pale chanjman ke nou reve tout, nou tout la, nou ka pale de li. Mwen mande chak Ayisyen, chak Ayisyèn, frè m ak sè m k ap tande m, k ap gade m la, pou yo konprann ke jodi a, sèl jan nou kapab kontinye fè fas a pwoblèm ke peyi a ap konnen, se nan serenite avèk kalm. E se pou sa jodi a m vin di yo tout, sitiyasyon dezespere ke yo konprann yo ye a, li pa fin sa. Paske lè l pral fè klè, li fè pi nwa. Kriz politik ke peyi a ap konnen jodi a, li pa janm konn yon kriz politik ki egi konsa. E poutan, pèp la rete kanpe. Laprès ki la ansanm avèk mwen, nou la. Prezidan repiblik lan, li la, l kanpe, l ap pale ak nou. Sèl jan nou ka rive a yon solisyon, se nan tèt ansanm nan. Nan dyalòg la, nan men nan men. Mèsi anpil. Mwen ouvè pou kesyon jounalis yo. Nou pral kòmanse avèk kesyon jounalis yo. Silvouplè, se idantifye w, idantifye medya a, epi yon kesyon. Yon kesyon pou k ap pèmèt konfrè w yo ki vle patisipe. Ou dakò? Non, mwen di w, ou menm w ap poze yon kesyon. Non pa m se Vladimir Maurice Ridoré, m ap travay pou Radyo Tele Kiskeya, prezidan, e m ap poze w de kesyon, yon kesyon a de volè epi yon dezyèm kesyon. E kisa ki eksplike absans prezidan an depi prèske yon mwa, epi absans total gouvènman an nan jesyon lavi peyi a ki totalman degrade? Dezyèm volè kesyon m nan, fas ak kontestasyon jeneralize ki gen nan peyi a e ki paralize anpil aktivite, kote plizyè sektè nan vi nasyonal la pa rekonèt ou kontinye gen lejitimite pou dirije, si w ap rete toujou kòm prezidan, pou kiyès e pou ki sektè w ap kontinye dirije? E sou ki sektè w konte tou pou kontinye fè rès manda w la? Mèsi, se yon trè bòn kesyon. Premyèman, m ap di w ke Leta, li egziste. Jan w di ke peyi an sispann dirije, mwen menm, mwen konnen ke nou nan yon sitiyasyon de kriz e nou reyini, nou mete yon selil de kriz kanpe, ke petèt mwen konn gen jounalis la ki okouran paske yo toujou la nan aktivite yo. Le swa, pa egzanp, pou zafè de netwayaj zòn metwopolitèn nan, deblokaj wout yo, selil sa li alèv depi prèske 3 semèn. Genyen selil sosyal la ki kanpe, ki pou fè fas a pwoblèm mizè a, pwoblèm grangou a. Mwen konnen ke FAES, jodi an madi, mwen gen enfòmasyon ke yè sèlman, genyen atravè katye kote moun ki pi fèb yo ap viv, gen de restoran kominotè ki kòmanse ouvè. Depi 2 semèn, gen distribisyon de rasyo sèch de nouriti k ap fèt atravè zòn metwopolitèn nan. Enfòmasyon sa yo, nou kapab verifye yo atravè FAES. E mwen konnen ke gouvènman an, nan zafè sekirite, ke selil ki okipe de sa tou, travay anpil, ki gen lapolis ladan l, ministè jistis, sekirite piblik, mwen konnen ke y ap travay. Mwen ta mande jounalis Kiskeya a, li ta bon pou ke nan nivo gouvènman an, sekretè deta sekirite piblik lan, li ta bon pou gon ti pale ki fèt avèk li, pou lè sa a, paske m konnen tou ke misye pale toutan, li pale chak jou, pou nou ta pi okouran de sa ke gouvènman ap fè. Epi tou, li ta bon, premye minis lan, jodi an se madi ke li ye, m konnen se yon moun ki pale nan laprès anpil tou, ki ta ka bay konferans de près pa li, paske il est le chef du gouvernement, pou ta di nou tout aktivite ke gouvènman ap fè. Pou zafè manifestasyon, zafè pwotestasyon ke ou sot pale a. Mwen klè, mwen sot di l ke lè atant pèp la, li pa konble, se nòmal li vin di sa. E se pa an Ayiti sèlman. Jodi an nou wè l se nan anpil kote sou latè, li fèt konsa. Li fèt an Frans, li fèt Hong Kong, li fèt Aljeri, li fèt nan plizyè peyi, pa egzanp an Ekwatè kounye a, li te fèt pou yon zafè gaz, ke lame te oblije pran kontwòl vil Kito, li te oblije mete yon kouvrefe, e jodi a, dyalòg kòmanse fèt. Endijèn yo avèk prezidan Moreno chita ansanm.